Bèl, bèl, bèl. Bonjou. Bonjou, mèt. Kote va? Deyò, bò. Se pa pase vès la, pwofesè. Nou pa te vin lekòl, mèt. Nou pa konn si te gen devwa. Ay, mèt, mwen ti m nan devwa. Ban m devwa. Nou pa menm pa korije nou menm. Woy, m bliye kaye an. M bliye, mèt. M pa t prezan lè w te bay devwa. Pa voye ban m. Alo, m pa t la non, genlè devwa m. Lanmou. Ban m devwa pou ou. Ay, ay. E, granmoun, ban m devwa pou ou. Jodi a, lekòl la te vrèman chaje. Te gen anpil anbyans. Timoun yo t ap jwe, yo te santi yo nan po yo. Pwofesè a vini lekòl lan, se lè sa a wè y ap prese pou yo kapab chita. Waw! Se bèl bagay sa se kolèj. Yo pa t epanye pa remèt pwofesè a devwa malgre pwofesè a t ap mande yo devwa. E, w ap wè, yo pral voye, malere p ap pran non m sou tablo, youn nan pi granmoun ki nan kolèj la. Misye te vrèman pa t ka travay e se la a kout papye ta pral fè l fè mikalaw sou tablo a. Malgre l te kouri, deplase, timoun yo swiv li rive jiskaske nan mach lan l manke tonbe. E pral rive sou lakou an. La a, kounye a yo sou lakou an, se plezi antre yo, foto k ap fèt, tire dèyè, pran plezi. Ala bèl bagay se kolèj. Men, te toujou gen twa bon zanmi nan lekòl lan. Yo pa t manke pran tan, chak tan gen yon ti konje, gen yon ti rekreyasyon pou yo kapab ale sou lakou an pou yo pale ti pawòl yo antre yo. M pa konn sa yo t ap di, men kanta pou Dakou a li menm, li fè w santi, waw, pa gen lavi nan menaj. Wòdlin li menm bò kote pa l, se kwense moun met moun. Fayla li menm, adje, bagay gason sa bay pwoblèm. Mezanmi! Ebyen, twoup klasik nan vil Ench pote bèl feyiton sa pou w lakay ou, ki se Lanmou ki lakoz. Ebyen, ann al swiv sa yo t ap di sou lakou a pandan yo t ap pran plezi yo. Kòman nou pase jounen an la? Avèk ti bri. E ou, Mifa? M byen, m ap gade. Kòman nou te wè jounen koulè a la? Fantastik. Bon, Sèl mèt la gen yon defo pitit, li gon fòm rad l ap vin avè l, ban m sezi. Mwen tèlman ri m bliye si se lekòl m te ye timoun. E kounye a la menm? Pè a pa t ka fè jounen koulè a chak vandredi konsa? Li t ap bon wi si li fè l konsa. Ou santi li t ap bon? Wi, li t ap bon. Bon, ou pa santi m tande l ap pale la. Ah, pitit, bay menaj sa e tèt chaje. Kòman sa? E ou menm? Mwen menm, m poko nan bagay konsa. M pa konprann yo menm deyò a. Pitit mwen se kwense moun met moun. Ah, bon. E sa m konnen. Ou pa bezwen di mwen ankò. Mwen menm, m fon ti kanpe, m poko gen tan pou bagay konsa. Monchè, n ap pran lekòl la toujou, tande. Aprè lekòl la, n a gade pou nou wè si menaj la. Enben, lekòl la bon, menaj la bon tou. Ou ka pran toulede alafwa. Oh! Non. Menaj sa yo deyò a pitit, yo gon jan yo ye. Mwen lè m pa gen yo m pi alèz. Yo mwen pral nan mè. M pa pral nan mè, men. M pa pral nan mè, men pou koulye a la, poko gen tan pou menaj.